Bonjour, bonsoir, fanmi, tout T-Vice Info. Mwen kontan pou mwen salye w jodi a. Kote n ap kontinye envite w pataje a like tout videyo ke nou pataje ansanm ak ou yo. E finalman, mezanmi, men sa peyi a devni. Men sa peyi a devni. Mèsi peyi m, mèsi leta peyi m. Kòmsi tout denonse y ap denonse sa k ap fèt anndan peyi a, sa pa di leta anyen, anyen, se de preferans se goumen pou pòs. Sèlman pèp la kale je nou. Kale je nou, kale je nou. Sa se moun Dèlma 24, Solino, Kriswa k ap kouri kite lakay yo. Men sa, men sa peyi a ka fè nou. Men sa l fè, men sa l fè, men mòd moun k ap mennen nou. Men travay ou, depi w gen yon pozisyon kont Repiblik Dominikèn, ou pa kapab minis nan afè etranjè. Ou pa ka minis afè etranjè. Ebyen, pèp la, nou rete pou n kale je n. Kale je n.